Prezident Moukina Faso a frape anko. Elkele, li di se ekzamp li pran sou Jovenel Moïse. Ansem de travay li tap fè nan peyi da Iti, avon yo asasinel, se sal ap fè la kay li la, ki bay apil rezultat. Ge imaj pou gade. Gari koni ansem avek konsey prezidentiel la, gon sel kote yo ap mene peyi da Iti. Esko koni? Avon gari koni te vin premier minis Li te gen yon mandat damne Internasyonal de yel Kekon se pou tan dewi Menan matmoazel se mesye Yo touye jovenel Moise Se pa vaske lita bayman ti Yo touye jovenel paske l tap bay verite. Yo asasine jovenel Moïse paske l te di nan kafou nou rive la. Nou pa ka kontine ap fe kapital nou. Sou kesyon mensonge. Nou pa ka kontine ap touye lot, ap asasine karakter lot. Pou ka rive ebi Haiti se pi mal, ap vin pi mal. Li di map fon choua. Li di lap fon sakrifis. E anpil nek te di prezident ou palet wop. Gede kontra jovenel Moïse koupe. Yo al nan biro prezident, yo di prezident, se depi 50 an, wib agay la ap fet konsa. Pandan yo ap sou sepe ya anba anba, yo toujou ap dou se entel ki la koz. Yo toujou goun moun yo bay responsab, etan diske tout moun ki konekte nan l'Etat, kap vole maten midi swa, yo la yo ap viv. Se depi sou preval wii, Dimitri Vop tap touche 12 milyon pou blakaout, Serjof Nelmo yizouk prekouraj lak deme, li di nou baka kontinya bay populasyon matil koupe kontra. Se de pi soubre valwi, yon tap touche 1.5 milyon de dolar ge kote se 3 milyon dolar pou yon kilometre oute. Etan diske la an Republik Dominiken 2024, yon kilometre oute kote environ 200 mil dolar. Etan diske nan peyi da iti, depi nan peryode 2010, 2011, 2012, kilometre oute ap kote nou. Un pre 5 milyon de dolar, Juska 3 milyon dolar. Ge de espas, Neg apren l'ajan nan l'Etat, Chak mwasi, Yen kontra, Pou yo fe wout, Jovenel mo espas, Sel kite ou nan espas la. Lal fe wout nan lot komine, Li finis al tap fe a, Li pas sel kite ou nan tibout la, Ebi lal avanse pi devan, Yo te ge kontra ansama vek l'Etat. Jovenel di, e, eh, e eh, bagada pa ka kontinye kon sa, fòm fò sakrifis pou pe im, li koupe kontra sa yo. Neg yo di, a, ah, neg sa, li pale trop, neg sa, li fè trop, e freze se mjen eme. Yo te itilize tout mwen pou jete jovenel, jovenel di, mpa brale, si se sa yo ki pou fèm demisyone, e, eh, e, eh. populasyon an te mamre, yo misyon fòm akopli misyon, populasyon an te soti yo al votem, yo te mamre plis pase 600 mil vot, Non, mpa ka pase vot moun sayo an bapye, fòm fòm sakrifis pou yo. Jovnel Moïse pale mate, jovnel Moïse pale amidi, jovnel Moïse pale aswe. E yo te itilize tout teknik pe pa isye. Se tout kouche sosyete a ki te soti, soti nan ti moun nan kindergarten pou rive nan universite ki te konsoti mande. Jovenel Kote Kouran, Voye Prezident Ali, Jovenel Moïse Manté, Haitien nan peyi d'Haïti takoura l'étranger, gwo seri de gro akte internasyonal oui d'origin Haitien kanmem. Nan Hollywood freze se, ki te kont debake nan peyi d'Haïti pou vin nan manifestasyon pou rele aba Jovenel. Depi apre asasina prezident, bagay la vin kat fwa pi difisil nou pa we akte sayou. Nan ou pa weyo, te gen blan nan universite, profese nan universite avad, ki te debake nan peyi da iti. Jovenel Moïse Fouale ou te vin manifeste se tan zan tan ou tande gen de rapok ap soti, kesyon petro karib eme. Depi apre asasina Jovenel, universite sa ou pa fokis sou a iti anko, sak pase job lak fini, pagen komanko? Kompran mien. E miye medan matkwazel ze mesye, sak ki pase nan dosye ya, tout sa, se pou yo te kapab arrive abouti ak asasina prezident. Jovenel Moïse ou te pale to wap, nou pa kalan ap feti kob nou, ou men mou vini wap di fò mette lòd, ki lòd wap vin mette ya? Nou la, nou nan l'Etat nap souse, men nap denonse, nap pale de koripsyon, etan diske chak mwa nou ge plis pase vechekman kap soti sou non nou. Jovenel Moïse paret li koupe 23000 chèk mò an da l'Etat. Yo di prezident, w pa ka fèl kon sa. Gè denè kine manifestasyon, gè madè politisyè kine manifestasyon os Etats-Unis, Kanada, Kabrele, aba Jovenel. Yo pap travay nou etan di se chak mò pep a yi se chèk yo ap soti an da boat l'Etat yo. Jovenel Moïse yo di, a, ah, ou fè tro pti gason, fon meto ou an kote. Se sak fò wè. Yo peye mè sè nè. Yo al chèche an an peyi Kolombi. Travesse ansama kyo an Republik Dominikèn, debake nan peyi d'Haïti, met ansama vek la polis, mil dola, yo bay lese pase, yo asasine Jovenel Moïse an dan chanm la kaili. Mèdam matmoazèl zè mèsyè tan dembyen, go grene parol, kap sove peyi d'Haïti, lirè le verite. Oui, se verite kap sove peyi. Lemdou se verite kap sove peyi d'Haïti, Se paske nou pran tout tan nou, nou yo nap bay lot manti. Nou ekri yo konstitisyon, o grene atik yo pa respekte, nap mache bay manti. E sa pa ko jaman ye meche a kompatriyot, le wap gade, neg yo pran san yo pran tan yo, pou yo monte akor sou akor, akor yo pa chanm respekte, nap bay tet nou manti. Go grene pawol ki ka sove Haiti, se ferite. E ki Filip nanjou pase ou vini ansam avek dosye sa, li di ou fok geye komisyon de verite. Danyanman map tade yon gro politisyen, e pi geye yon zami ki pose l kesyon, li di bon, jan sityasyon a e la, se nou menm ki kreye gangyo. Se nou menm ki refase gangyo. Ki sa nap fe pou nou soti pe ya nan sityasyon li e la? Politisyen di kon sa. entant lan jwen deja, se entant lan ki ba nou konsey prezidentiyel la. Rekonsilyasyon an fèt deja, se rekonsilyasyon an ki ba nou konsey prezidentiyel la, m fè waw. E pi m di, e la gang dan tout sa. Sa ve di, nou posè la posi fasil pou nou aptan nou pou nou touye e la gang e pi nou mèm nou rèd vivan. <laughs> ba gè la ta tap to a douz. Barre la tap tro fasil. La nati pa tap, fe travay li pe pa isye. E se sa nou pa vle tende ya, se sa yo pa vle we ya, de pou dzil yo nou nan gang, sa pa gade m. Mwen men mw map pale verite ya. Nek nan politik yo pe pa isye, kou yo bezwe pouvoa, yo itilize gang. Kou yo bezwe transisyon, yo met pep a gang de yo. Men, fa nou konen gon ka foun rive, vis la pap ka kontinye ban nou menm rezilta. Bagay la ap vire nan men nou, gon profep kreol ki di, tout bet jene morde. Ede, fan moun dje m ap semente, jou pe pa isye leve. Ayayay, ay, ay, papa moun dje, nou gen pou nap cheshe yon kiye, yon son politisyen tradisyonel pou nou fon remet nan peyi da itin, pap jwen. Telman yon ap deche piye nou. yo ap pase pre nou, telman yo ap kebe nou yo retire tikal, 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 tikal pase nap telman piti nan men populasyon se batay yo ap batay pou chak moun pou tikal nan nou pou kalite mal nou fe peyi sa, mesye verite kap sove peyi da iti si joun e jodi a laval aspa kage kouraj pou l di mte gangsterize peyi ya se koun ya nap kone sekirite Si jounen jodi a pe achte kapakage kouraj pou l di, wim de gangsterize pe iya, se kou nyan ap konen sekurite. Pase, nou fin fe aksyon an, se gang net pemek nou rive nan nivou ke niye e jounen jodi a, ebi nou tout ap repoz inousan nou. Nou tout ap di se pa mwen, se pa mwen, se entel. Nou yon ap lonje dwet sou lot, e poutan, se nou k toujou nan boat leta yo. Se nouk toujou minis, se nouk toujou premier minis, se noumèm ki toujou mette moun nan tout administrasyon, se nouk jere la polis. Ki es ki gangsterize peyi apalavem? Se nouk toujou tchoul, se noumèm ki fe ven se kak ap travay ak blan, se pa peyizan. Kot peyizan a genye konesans pou travay ak blan, pa se pou travay ak blan, kanmèm fokon diplom, mèm si diplom nan make esklav volontè. An se peyizan pi lip pase nou. Ouye nou kon lipi byen pasel, men sa pa vle di nou ge plus kapasite pou ede peyi da Haiti avanse. Pasel, nan! Se verite kap sove peyi da Haiti, fo chak politisyen prezante pou li di, me komom te gangsterize! Fo la valas kanpe pou li di, me komom te gangsterize! Me komom kon touye moun! Me komom kon pileti moun nan pilo! fò chak moun vini yo bay verite. Sin posè se kout zam nou pral mare, poun touye sa ken fin kreye yo, apre sa nou menm ki se kreya te apoun rete la, bare la pap chanm fasil. Non, li pap chanm fasil. E komprenn bien, se vis ki mene nou la. Tande bien, si nou te fel an 1994, nou riche, li ban nou rezilta, Me di, mesye, an bay vag nou. An bay vag kounya an fe peyi. An sove sa ki pi mal yo. Nou fin pran, nou ge ase pou tet nou. An kite ti res la nou. An travay pou lot yo kapap beneficye. Nou pa fel kon sa. E sa kvem di ou, jou fey tobe nan dlo sepa jou sal pou yi. Moun ki koman se vole apen pa yi si el pap chanje, se te ki pou trete mal popte kon sa. Nou kles ou sa. Yo premier goup politisye te nan la ria jodia lap manifeste pou pep la. Lapman de transisyon pou pep la. Deme matel vin nan pouvoar. Eske le sonje pep sa? Non. Li riche. Yo lot ekip ale nan eleksyon. Yo debake nan katsye populè. Yo negosye ansam avèk le gang. Yo bayi la jan. Pa vre? E pi apre. Promes yo te fek gang nan l pa respekte. Yo bayi zam, yo bayi li bal. apre sa yon dijen gason an, deme lò pou soti. Li men man kol pral batay pou l meton lot goup gang nan kat siya, pou l fet de goup gang sa yon batay 24 sou 24. Ou ka sezi wèl ap finanse tou dè. E pi la plage la polis pou mène operasyon nan mitan. E pi wap tan de sekirite ki kote ki bo. E sa ki bel la, pou re chef nan zon sa anko. Dezyem goup gang ou kreye ya. Vous avez le premier ou le deuxième ou le créé, ou pour faire fe alliance dans le département ensemble avec la police nationale pour forcer la population à voter. Et ou même encore créer un troisième groupe gang pour mettre ensemble avec la police pour combattre deuxième groupe ou le créé. service la là oui, cap menon. Gon avez le ki créole qui dit habitude, service. Ami ti kreye gang pou m chef la, vi n feke m pa fe ka chef san gang. Emi, chak sak ap vini, l ap vini ansama vek goup gang pal. Emi, se kon sa wu peye arrive gang ste rize pe pa isye. Mem jan ou mem ou pap bay vag la, fwa toujou ete abriye nan politik la, fwa toujou chef, fwa konen, jen ga son sa, ou te fin loje zamba li, ou transforme lan gang nan, li pap chanje tou, Paske lolo joun nef milimet ba anjen gason, e pou bali sekant mil goud li pat travay, li ywa bagay lavin vasil. E se sak fe mdi ou fre se se, bagay la se batay liye, pake kesyon operasyon pral mene ou bie gang pral depose zan, papge bagay kon sa. Si pou se sa ki pa fet, se verite pou nou bayi. Fwa chak gen politisye vin kampe yo ban nou verite. E fwa gang nan tou vin il di, me koman etel kon fèm fè kidnapin pou li? Me kote zam ak bal mwen pase pou l rentre nan peyi ya. Pase gang nan rive nou ka foul kase prison. Poul te rentre nan kidnapin nan l pa fèl pou kont li, se de politisye ki bali kat bloch. Gon kantite la jan l vin fè nan kidnapin nan, li gen to fin alez. Li prel depose zam pou fe ki sa pou la l travay nan faktoribou? E respon nou. Ki kote l prel pase pou l depose zam sa? Palavem. Neg la nou se med la fe 1.000 yo 2.000 yo 2.000 yo la. Na kidnap inepi kouni al prel travay. Travay ki kote? Ka, travay ki bon? Si ou we, ou politisye kapel dou, fok, gang nan depose le zam, mandeli mem si la psispan volen al eta. Sil ap it, sispan itilize gang pou l rive kote liye ya. Se trote evete e memte, yon pa mache san lot pe pa isyen. Gang nan pou l depo se zam, se zam nan ke pamet li fe lajan. E biye, man de politisyen kite boat le tal ap vole ya tou. Yon pa pka vive san me sa. Koprenn biye pe pa isyen. Gang nan mette pospeaj sou wout pou l ransone moun, politisyan mette pospeaj li an de boate l'Etat pou l ransone. Sou di gang nan depose les am, se tre bie, pou rentre nan boate l'Etat ki son fe, se pa gang nan wite lise. Kay wap fe machin wap ou le, a travay ou travay pou li non, se nan l'Etat wap vole kob. Se 31 vete men, tenye, pe pa isen, pa gen diferans. Se vis la, mte nan koripsyon an lam vin kon kay, m pa chwazi bay vag. Map kontsinyen nan koripsyon an pou m kage plus. De menm tou gang nap kontsinyen fe kidnapin pou l kage plus. Nou youn pap bay lot verite. Ego grene parol ki ka sove peyda itil re le verite map dousa. Si nou youn pa kagade lot nanje pou n bay la verite, page nou youn kap kakwene lot. Ki kote sa pral fete? E se la map di ou, ni konsey prezidentiyel, ni la primatü, tout e chwa, paske tout se manti yo ap bay popilasyon an. Yo konen yo ap bay manti, en nou we manti a maken an vizaj yo. Bonjou yo pa la verite. Retire gari koni frou lot, gouvenman pe pa isye, chanje premier minis, etc. Lap toujou bay mem rezultat paske se von lè sa yo kmet pe ya nan sityasyon an. Neg la te responsab yo minister. Se tout la se jounen yo ap kase minister, yo ap vole la jan. Yo el sese soti rapor ki sal do persekisyon politik. Yo ap persekitel. Koman peyi sa pral fe chanji la? Palavem. Ki rezil tal pral bay la? Li kontinye nan posta ou bien yo retirel nan sayo al metel nou lot. Ki rezil ta? Se pa... Nes mi mani ga ki te mini se edukasyon sou Ariel Henry pou ki rezilta? Jodi a se pa li menm ki chef kabine Darikoni ki rezilta k pral bayi? Ha, ha. <laughs> se pa les li volte la jistis, ukref, ulcc, sekte nan de sepe jitemete rapode yo komoun ki nan tipoud? Kap vole l'ajan nan l'Etat? Se pa frit jan sak te kase bank ki te vole lò? Me kou nyan vin gen tou alot anko ki kase BNC vin fè sèk nan konsey prezidentyel? Ebi yo pral bay reziltat? Ou yo bay reziltat? Yo vin pi rich? Yo ap mil ti milyonè? Me kesyon sekurite pou le pe pa isyè, retire sa nan panso ou. Moun ki kreye ensekirite, moun ki nan koripsyon, pa panse l pral bon sekurite pe pa isyè. Sel fwa so pou lta boti ka le sekurite E fwa klita onet ansan mak tet li Fwa lita rekonet tol Fwa lita di ebyen eh Ouye m konsyen m fe peyi a mal Me sam te fe, me sam te fe, me sam te fe Me Sim prezident Sim kasam yejounen jodi ya Mak mak e mouman pa manan Paske nan peyi da iti Ge moun ki pase nan peyi ak te vole Me yo te di map fon chwa wii oui. Padam prezident, kesyon korupsyon, kesyon volea, mou chepap ge sa. Ma, ma kenom, ma, ma kenom nan listwa, kom yon nan prezident ki te pi honet. E sa fet. Me si moun nan pa rekonet tol, si la val as pa rekonet ke l gangsterize peyi ya, si pe achte ka pa rekonet ke yo gangsterize peyi ya pe pa isyen, ki sa so pansek pral fet ? Lavalas kapel dou se PHTK PHTK dou se Lavalas Mam ti limye Nou yon ap ti reflej sou lot epi le peyi dan tout sa E le peyi Ki sekirite Yon ap fe de zon sou nou lot Avan gari koni te vin Premier Ministre si te goun mandat amne de yel Ehey Prese hey. soye bieneme 16 janvye 2024 Premier Ministre gari koni Te ekulpe, li te goun manda eternasyonal de yel nan kat dosye CNE. Gari koni sa vin premier minis epi li pral batay pou gen sekirite nan peyi ya, li pral batay pou gen stabilite, li pral batay me chèr compatriot pou gen justice ki kote ki bon. Pa jou ansama vek bagay yo tande. Kotman da sa fe, eske materyel se ene yo ba dispare de vre? Oui. Ki eske ba eksplikasyon? Peson. Tout moun di yo apese kite yo. Ki eske apese kite yo? Kon sa mpa konen. Se yo nan l'eta e pi se yo yo apese kite. Men se kwa listwa? E materyel yo dispare de vre? Se ansam de ti -si mes sa yo? Mwen volè epi mkampè, m di kon sa yop persekite m, m kontinye volè m di yop persekite m, epi m pretan m kapap drase egzamp sou lot. Fwa konè, moun ke wap transforme an vampi matè midi swa pou kapam satisfe te tou, goun lè vampi sa yop vin kapan fasou. E se sakrive la nan peyi da iti, se tout nek ki temet ansam kreye le geng pasipan la pou yo senate, pou yo depite, pou yo ministre. Pou yo kontwole peyi ap, yo jeton prezident, yo te telman bay gang yo bel devan, yo te telman bay okad blanj pou di fe sa yo vle, jounen jodi a bouteil akraze, e piyes moun pa karama se zenglen yon pe payisyen, verite kap sove peyi da iti. Tout anta nou pa pre pou nou yon bay lot verite, pa panse kesyon ensekiriti al ap fini. Pase ke moun konen, mem si yo ta leve depi se chak, depi se elikoptek genon lot peyi, lonje bay la polis pou l meni operasyon, pou l meni sekirite, pap gen sekirite. Pase ke mat kli ansan ma, ma vò, e yon nan pati sa, li pral ti al tire sou lot la, pou l touye gang entel la, pou gang pal la rete pou l fey eleksyon, e me kou ya la. Le lot la konen, misye ap repare li pe pa isyen pou ke lal fèt wye gang ni pou pal la rete pou lka fè eleksyon sak pral pase. Li men mi pral kap an kwal djou operasyon pap kal fèt nan blok pal la wye. El gen legitimite pou ldi gang pap tombe wye. Li gen legitimite pou ldi operasyon pap fèt wye. Li gen pouvo al gen dowa wye. Ebi la polis se pliye komete kon w kote wye. Ou wye pliye komete kon w kote wye? Eme kounya la, lot semen ou pral tande, se yon tel ki pa avle operasyon fet, se yon tel ki pa avle se sise. Ou menm tou, pabli ye, wap di la polis al fe operasyon, se lot gang novo el tou ye, gang pa lo avle el rete. Nou yon pap bay lot verite. E, denye kouk pou tou ye koukouwa, gang nan djou lap menye batay. Gang nan ge kote lrive ldi, li pap kafin djou tout bagay. Paske el nan bate ansama k la polis li pa ka djou ki yes kap van ni Zamak Bal nan peyi ya. Si nan mette sekurite vre, pwemye aksyon se pa al atake gang nan bazyo, sa ou se lave mesi ate. Se arete moun kap vini ansama vek Zamak Bal la. Paske ou souvan djou la justis eleve un nasyon. Se kontro le fontye ou, epi apre djou pral opere nan baz gang nan. Pase depi ou limite kesyon zambal, li pa ka rive joen gang nan, ou kontrole tout fonte si ou kontrole tout gran route. Kati si te katouche li te gen yon lap fini yon bon maten, e ou pa ka pa pral. Me, ou kite tout espasyon lib, gang nan dzou mwen men, mpa ka denose tout moun, pase mna bate ansan mak la polis fom kontine joen zambal, e pi nap baytet nou mati, nou pral meti sekirite. Avan premier minis vi ni, li tege manda damne de heli nan kesyon BNC korupsyon materyel kraze. Selon sa ki di nan akotwa avril krey sepete ya, gar yon kon ni pati supose vin premier minis non. Mi kom etan done, se levou lè kap rey ni pe pa isye, e bi pretan yo pral kraze, yo pral elimine tout sa yo te produ. Ganyo se produ politisyen yo. Si yo tap prodwi bon bagay, si se edukasyon yo teprime, si se jen yo tap ankadre, jodi yo tap jen plus jen nan divers domen. Si se edukasyon, si se la sante, yo tap wane nou number one nan sa. Men se paske tout politisyen yo rentre nou logik renfose insekirite, renfose gang pou yo rive. Oui, ou yon rive pi men gang nan, se mes nou ki kale gang nan, sa se rezultat nou, se pa rezultat pi yes lot moun. Se rezilta chef mlo, se rezilta moun nap vote, se rezilta moun nap machede yo, sou preteks nou prese yo pral fon bagay, naprele aba epi, kou moun sa fin tobe, yo nan bè chonjwa epi yobliye nou. Verite kap sove peyi da iti. E freze se bieneme, map gade prezident, mou ki na fase owa, se pati me vey neg la fe, neg la fe mwen remel. Ou rap lo sa jovenel Moïse tap fe nan peyi ya, nan divers departement mache konstuit san djem ou plas ? De milyon ap fruit siye pou plante nan tout dis departement peyi ya. Se sa mi si ap fe aktuelman la wii. El pa jam sispan si tenon jovenel mou iz wii. La pe ekspliko ki travay jovenel tap fe. E mi siye di l menm la pe veye an ou la pe veye an ba. Paske yo kone ti kak yo ka asasinel. Li pa pe mou wii. Me la batay la pe travay pou peyi l. Jounen jodi ya aton milite nan peyi sa nan plante la tey. Yon batay pou kesyon otosufizans alimenter. Ou ka toujou ap chèche moun pou vin investi, men fò mette peyizan ou yo o travay. Fò mette moun lakay ou yo o travay. Moun lakay ou pa ka parazit, debi moun nan vini l komansèman del. Ou ka toujou ap chèche investi, se men o mwen fò moun nan ka soti lakay li pou l bouyon bouti, yon boutiam, pou l mette an bak kot li. Lèl rive figil pat, supose to a fe ne devan bos la. Me, depi nou rive devan etranjea, figi nou make, jè bezon. Yo pral di, e, eh, e, eh. moun sa ou son paket parazit depi ou rive ou nou bemando, ki kapasito pral gen pou travay nan biznis moun sa. L'esensyel, kesyo gran gwa fon rezout li nan peyi da iti. E freze sou bien eme, gade imaj sa ansan mak mwen. Se prezident kap travay, se kaka ou kap fet. Haan. <laughs> Se kakao kap fèt, y ap plante kakao, koton, kafe, mayi, ap fruitye tout kote, y ap travay. E prezident pren desisyon ti moun kap leveyo pou militer bayo formasyon pou yo kone kisa ki patri, kisa ki yon patriot, koman yo dwe batay pou peyo, koman yo supose reme peyo, sa yo ekstrememan importan. Yo plantè, nou mèm nou reten ap mache mandè. Jounè jò di a kelke swa kote ou pase nan peyi, nan kontinant Afrik la, se de bou ki nan fason yo pale. Se li yo pren kom ekzamp pou fason prezident ap vansè, pou materyèl la pa chete bay peyizan yo pou fe agrikilti. Men nan peyi da Haiti pe pa isyen, eske dirijan yo achete materyèl ban nou pou nou fe l'agrikilti, nan ? Ou kontre, ou preferi ma rekomplonsan avèk Republik Dominikèn pou fòsen ki ton travay nou, nou pral fè kapitil nou kap pèmèd lò rentre sou divers ektate pou rouse la te. Ayayay, ay, ay, gasom. Jojo chéri, ou te di yo? Fò nou yon nika gade lot nanje pou nou bayi verite. Jodi a verite a pasis pan nou frape yo. Depi le asasinaj ou vnel moiz konvien pie bo a ki plante. Konvien fwa wè minis envirounman minis agrikel ti vizite sant jemoplas ki te konstuyo. Non, ou pas pour la. ou toujou toujours yo, nan photo sous page, ensemble avec l'ambassade de divers autres pays, ou de winde par la Intel sou question, aide alimentée. Yop a pété fiel nous tout ou ta Vous avez fiel nous tout ou pas de mettre poser nos petits messieurs. Président, bien-aimés, songez, écrivez ça dans l'espace commentaire, vérité qui a sauvé pays d'Haïti. Tout autant. Mwen pa kagado pou mba ou verite. Ou pa kagadem pou mba ou verite. Nou yon ap tire roche sou lot tandis ke ou fe krim, mwen fe krim. Sityasyon wap ap chanme chanje. Nap kontinye fon peya an demoso jiska skenrive nan prit lanbe. E gen pral eklate. E menm prodwi sote e fe yo, yo pral leve kontou. Jounen jodi a se prodwi politisyen ou ki leve, ka bay populasyon an problem. E sak fe ankon yon lot fwa, ma prelan se mesaj la. Neg a zam yo, gang a me yo. Si nan vi fon travay, nou kon kote politisyen yo e, nou kon moun ki te ba nou premye zam nan, pase pre neg sa yo. Le sa a, na pou we, si populasyon pa pa kompanyen yo. Neg ki te ba nou zam yo, sa ka ba nou katouche yo. Koman se pase tcheke yo, nou kon e yo. Sa ki te voye nou fe kidnapin pou yo. Me mete moun de yo la ka yo. Lo ob gade koman moun soli nou ap kouril pa fe sens. Se pa moun sa ou ki te ba nou zam. Non. avancer sous-politiciens, marcher sous eux Et depuis qu'on a commencé prendre toi la population a dit, messieurs, en avancé n'a continue à faire cela jusqu'à ce qu'on délibère le pays. Parce que si eux même créer nous, yo pas qu'à laisser seulement nous-mêmes qui pour mourir, et puis eux même continuer vivre. ce qu'on ça pas fait.